pa m se Abigail Cecile. Se yon privilèj pou m kapab la avèk ou jodi a. Jan w ka wè nan tit videyo a, jodi a se premye videyo pou ane 2024 la. Wi, se nou menm ki la malgre tout difikilte ke ane 2023 a te pote, Bondye pèmèt nou kapab antre nan ane 2024 la byen vivan e pou sa nou ba l glwa li menm sèl merite. Kòm nou konnen, chak ane, mwen pote yon mo pou ou e m pote yon vèsè pou ka fè ane a avèk li. E ane sa, vèsè mwen gen pou ou, pou ane sa, se Ezayi chapit premye, vèsè 19. Ezayi chapit premye, vèsè 19, li di konsa: Si nou dakò pou nou fè sa mwen di nou fè, n ap manje bèl rekòt peyi a bay. Si nou dakò pou n fè sa mwen di nou fè, n ap manje bèl rekòt peyi a bay. Dèfwa nan kòmansman ane yo, nou toujou ap fè plan. Ok, men kisa m vle reyalize pou ane sa, men kisa m vle reyalize pou ane sa. E nou pa nesesèman obeyi a la parole de Dieu. Dèfwa gen de bagay ki pa fèt, oubyen gen de bagay ki fèt, n ap mande pouki. Mezanmi, se mwen ki pi pèsekite pase tout moun. Mezanmi, èske se mwen ki di, se mwen ki se ki dat, e rezon ki fè ke gen de seri de bagay ki rive, se paske nou pa obeyi a la parole de Dieu. So, a la parole de Dieu. So, jan m te di nou nan, m kwè 2 zan de sa, m te fè yon seri ki rele Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Nan seri sa, nou te pale de poukisa move bagay rive nou. Nou te di dèfwa se volonte Bondye, dèfwa se, you know, klas Bondye ap fè avèk nou, men dèfwa tou, se konsekans pwòp aksyon nou. E m te menm fè yon videyo a few years ago, like 2 zan, 3 zan, kote m t ap pale de volonte pèmisib de Dieu e volonte absoli, ok? So, dèfwa gen de bagay ki rive nou pa nesesèman se sa Bondye te vle pou nou, non. Men pa bliye Bondye ba nou free will, li ba nou dwa pou nou pran de pwòp desizyon pa nou. So, lè nou pran desizyon sa yo, tout desizyon gen yon konsekans. Konsekans la ka bon, li ka pa bon. Tout desizyon gen konsekans, tout aksyon gen konsekans. So, lè nou pran de desizyon sa yo, yo vin gen konsekans ki dèfwa pa bon pou nou. So, pou ane 2024 la, mo ke m gen pou ou, oubyen m di fraz ke m gen pou ou, se obéissance vaut mieux que sacrifice. Obéissance vaut mieux que sacrifice. So, pandan ane a, de pwojè ke w ap antreprann, desizyon ke w ap pran, make sure ke ou fè sa Ezayi chapit premye vèsè 20, vèsè 19, ki di ke pou dakò pou fè sa mwen di nou fè. Mwen, se kiyès? Se Jezi, se Bondye. Right? Si w dakò ou fè sa Bondye di w fè, w ap kapab manje meyè fwi peyi a, meyè, w ap ka gen manje bèl rekòt peyi a bay. So, si w fè sa Bondye fè, kote w ap, kòman w ap fè konnen sa Bondye di w fè? Kote w ap jwenn kisa Bondye vle w fè? Ou p ap jwenn li lòt kote ke nan Bib, nan la parole de Dieu. Se la w ap jwenn kisa Bondye vle w fè, nan lapriyè ke Bondye ap ka pale avèk ou, l ap di w kisa li vle ou fè pou li. So, si ou vle genyen yon ane ki reyisi, ou vle fè tout sa ou wè ou gentan ekri nan rezolisyon pou ane 2024 la, fòk ou fè sa Bondye di w pou fè. Pa bliye m di nou ke obéissance vaut mieux que sacrifice. So, si Bondye di w fè yon bagay, fè l. Fè l pou pa regrèt pi devan. Ok? Ann nou priye ansanm. Senyè Dye, nou di w mèsi pou gras ou, pou amou, pou fidelite anvè nou. Mèsi Seyè dèske ou pèmèt ke tout jèn sa yo, Seyè Dye, they made it. We made it to 2024. Seyè Dye, se pa bon nou bon pase sila ki deja vwayaje pou letènite, non. Men Seyè, ou fè nou gras. Ou fè nou gras, ou pèmèt ke nou kapab la, vivan nan 2024 la. Seyè Dye, pandan nou pral antre nan ane a, nou pral pran de desizyon, nou pral pran de rezolisyon, nou pral patisipe nan plizyè aktivite. Pèmèt ke zòrèy nou va toujou rete prè pou nou tande kisa ou vle nou fè. Paske nou konnen ke obeyisans vo mye ke sakrifis. Pèmèt nou, Seyè Dye, pou nou kapab toujou, zòrèy nou ka toujou prè pou nou tande kisa ou vle nou fè pandan ane a. E non sèlman di nou kisa ou vle nou fè pandan ane a, men ba nou sa yo rele obeyisans, ba nou taktik pou nou kapab fè sa ou, ba nou fòs ak kouraj tou Seyè pou nou ka fè sa ou vle nou fè a. Paske pou a la fen de lane, lè n ap fè envantè, nou ka di ok, men sa Bondye te vle m fè, men sa Bondye te vle m fè, epi mwen fè li. Se konsa mwen priye w pa an kalite moun ki bon e ki diy, men m priye w o non de Jezi k ap viv e k ap renye o syèkle dè syèk. Amèn, amèn, amèn. So, se tout sa m te pote pou jodi a. Si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Pa bliye pou subscribe. So, pou ane 2024 la, nou p ap gen videyo chak dimanch, men n ap gen 2 videyo pa mwa. So, every other week. So, sa vle di si jodi a, jodi dimanch lan nou gen videyo, lòt dimanch p ap gen, men the following week ap gen videyo, ok? So every other week, se lè sa n ap jwenn a 8 è PM, w ap jwenn videyo sou channel la. Mwen renmen nou anpil, mwen swete nou bòn ane 2024, ke ane sa, Bondye eklate mèvèy li nan lavi ou, ke ane sa pote lajwa, pote lapè, pote pasyans, pote tout sòt de benediksyon ke, ki te ka genyen, benediksyon espirityèl, materyèl, sosyal, you know, entèlektyèl, tout sa ou ta renmen pou Bondye fè pou ou pandan ane a, mwen swete ke Bondye fè l pou ou. E sa m te pote pou ou jodi a, m te vle pote vèsè a avèk fraz oubyen mo de lane. Epi nan lòt videyo ke n ap gen pou mwa janvye a, mwen pral montre w kòman ou kapab prepare pou ane a. Vision boards, goals, resolution, tout bagay sa yo nou pral pale de yo nan lòt videyo k ap vini nan la semèn pwochèn. Mwen renmen nou anpil, m ap wè nou nan lòt videyo a.